M kontan wè w. M kontan pou m wè m anfas ou. M ap lapriyè. Depi laba, m ap lapriyè. Nou gen yon tan pou n pase, pou nou pase yon moman, tout yon jounen, n ap lapriyè. Swa desanm, swa janvye. M gen oryantasyon de 2 mwa sa yo. Priyè sa, ki priyè lapi pou moun ki malad, k ap soufri. E n ap fè tout yon jounen lè sa. Ou wè kisa nou pote? Nou pote yon 2 dola jisteman kòm senbòl pou yon moun nou konnen k malad. E gen moun maladi anpeche l, maladi vyeyi l, maladi l fè l pi aje ke laj li. Ou konnen maladi se yon pwisan enmi, pa vre? Ebyen, n ap lapriyè, n ap mande pastè a pèmisyon. Antre janvye, n ap fè 2 jedi swivi pou n kapab atake enmi sa a. E m ap envite w pou w priye. Se yon pwisan enmi, la maladie. Maladi detwi. Li pa respekte pèsonn. Ti bebe nan bèso, fanm ansent, jèn fi, jèn gason, se yon enmi kriyèl. La maladie. Heureusement, nous avons des versets dans la Bible pour lui combattre. Dans Psaume 103, verset 3, il dit, Celui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes. Nou gen baton, sa di. Se pa yon pretansyon nou gen pou n al sou li, non. Nous avons la possibilité d'avancer sur cet ennemi cruel, la maladie. Mwen t fin fè klas ou. Maladi gen dwa mete w nan menm pozisyon moun ki pa t lekòl menm. Lè w rive nan yon sal lopital, sa w wè? Sa se yon medsen, sa se yon agwonòm, sa se yon enjenyè, sa se yon moun ki konn fè chabon, sa se yon moun ki konn vann, kale zoranj, sa vann pi. Maladi gen presyon, li gen kapasite pou l fè efase tout klas ou te fè lekòl. Alò, lapriyè nan sans la, paske li pa lejè. Ant janvye ou desanm, ant desanm ou janvye, n ap fè yon sèvis espesyal tout yon jounen pou n atake enmi sa a. Un ennemi cruel. Maladi natirèl, maladi sinatirèl, maladi. Sèl maladi la volonté de Dieu nou p ap atake. Paske puisque Dieu a voulu. Maladi natirèl, maladi sinatirèl, maladi ansestral, ba ou pran nan ras. Maladi transmisib, ba ou pran nan ba ou te met yon sandal moun, ou te met yon kòsaj moun, epi maladi a tou travèse. Ou wè gen 5 reyon de maladi. Maladi natirèl, maladi sinatirèl, maladi la volonté de Dieu, maladi ansestral, maladi transmisib. Sa vle di nou gen enmi an pou nou atake sou 5 fasèt. Ant janvye oubyen desanm. N ap lapriyè, n ap ba w siyal la, w ap gentan konn sa. Mete w prè, kòmanse, kòmanse ou menm, sitou ou menm k ap trennen yon kwa de maladi. Ou menm medikaman. Maladi a tèlman malonèt, li konn fè mennaj a medikaman la sou ou. Li fè mennaj avè l, yo fiyanse, yo marye la sou ou. Sa sa vle di? Lè w te konn fèk bwè medikaman, li te konn fè efè. Men konn a bwè l, pa bwè l menm, sa vle di l marye a maladi a. Nou konprann? Yo fè mennaj la epi yo marye. Sa vle di yo toulède met ansanm pou mennen w a. Ou wè pwoblèm nan? Ebyen n ap priye, mwen m ap priye tou, ou menm priye pou n atake enmi sa a. Kèlkeswa non ni, n ap atake. Nou gen janvye, nou gen desanm, janvye. Nan 2 lè sa yo, epi n ap ba w avètisman an, n ap fè tout yon jounen an detrès devan Bondye. Menm lè e pa pou ou, pou yon moun pa w ki malad, ou konnen ou gen yon moun pa w ki malad. Ou gen yon moun pa w k ap soufri, ou gen yon moun pa w, se yon moun bon kè li ye, li ta ka ede tout fanmi an, men li retenu par les liens de la maladie. Li ta ka pote fanmi an, depi l fin tonbe a, nou tout atè. Moun bon kè, moun imen, moun ki pa gen anyen k pou li. Men se li menm maladi a anchene. Gen lè l wè, lè l wè devwa li, l kriye. Li wè sa pou l ta fè, men l pa kapab. Lè w al wè l lopital la, lè n ap tounen nou pwale, l santi l ta al avè nou. Men gon kòd ki kenbe l. Yo rele sa les liens de la maladie. Ebyen, maten an m kontan wè nou. M sot pase 2 semèn la. Se 2 semèn au four et au moulin. Pwogram maten, pwogram aswè, pwogram nan radyo. M te vini nan semèn nan la, m pa fè anyen, m rete repoze. Sèl pwogram sa ki yon pwogram sakre fè m vin la. Men apre sa m pa fè anyen. Sèlman chita chita m lakay, kèk moun ki vini m resevwa yo. Men otreman di, m pa fè anyen, m pa al okenn kote paske m te bezwen kanmenm yon ti reparasyon. Paske m pral retounen ankò, m pral fè 3 semèn nan pwogram. Men kanmenm, Nou fini. Ebyen, maten an, mes chers amis, nou vin pale w sou yon kantik. Yon kantik, se pa vèsè non, yon kantik. E anndan kantik la, nou jwenn yon triyang. Anndan kantik la. E se sou sa nou vin pale maten an, sou kantik sa a, J'ai trouvé Jésus admirable. Se sou kantik sa a nou vin pale maten an. Lè nou fè analiz kantik sa a, nou jwenn yon triyang ladan l. Nou jwenn twa gran pwen anndan menm kantik la. Nou jwenn yon S, alò ou menm k ap pran nòt, lè w fin fè triyang nan, epi di kote dwat de triyang nan w ap met S. Di kote goch triyang nan w ap mete P. S la se pou servir, servir. P a se pou passager. Ou menm k ap pran nòt. Fè yon triyang kòm yon senbòl. Epi di kote dwat di triyang, w ap mete lalèt S. Sa vle di servir. Di kote goch, w ap mete P pou passager. E a la tèt di triyang, w ap mete CH, sa vle di chercher. Se twa pwen sa nou gen pou nou debat. An atandan, an nou chante kantik la kòm yon lekti. Mwen menm k ap pran nòt. Pa bliye nou mande w kote w ap pran nòt la, fè yon triyang. Di kote dwat de triyang nan mete S pou servir. Servir. Di kote goch triyang nan w ap mete P. P a pou kisa? Pou passager. Passager. E nan tèt triyang nan somè a, w ap mete CH pou chercher. Yon C. Chercher. Epi n ap chante kantik la, J'ai trouvé Jésus admirable. W a chache, m byen kwè se nan Écho des élus, m pa konnen byen. Nan 35, Écho des élus. J'ai trouvé Jésus admirable, le Dieu fort, le Prince de qui vient dans ce monde coupable semer à jamais ses bienfaits. Chacun devrait, car Christ est mon servir mon Sauveur, c'est mon suprême. J'ai trouvé belle famille, les vaillants témoins de tous inscrits au livre de vie, et par l'Esprit né de nouveau, chacun en Christ est mon. C'est mon suprême. J'ai trouvé mon âme aussi longtemps le repos que chacun réclame. En un Dieu se trouver caché. Chacun Boussole me dirige vers le mort. C'est le Dieu, la bonne parole. Seul peut me rend fort et joyeux. Chacun Servir. C'est mon. Twòf sa avè m. J'ai trouvé la grande famille des vaillants témoins de l'Agneau. Ann ale kat. J'ai trouvé la grande famille des vaillants témoins inscrits au livre de vie et par l'Esprit né de nouveau. Chacun. Ah, c'est bon. Bon. C'est bon. Dans mon pran avè m, j'ai trouvé la paix de mon âme, le repos si longtemps cherché. Ann ale kat. J'ai trouvé la paix de mon âme, le repos si longtemps, le repos que chacun en un Dieu s'est trouvé caché. Chacun par Christ c'est bon servi. Lapè Bondye avè w. E kantik sa nou chante, li sou fòm yon lekti ke nou fè. Yon lekti de yon tèks. E nan tèks chante sa a, nou jwenn twa gran pwen ladan l nan senbòl triyang nan. M te di w di kote dwat de triyang nan pou mete S, sa vle di servir. Di kote goch triyang nan anba, w ap mete lalèt P, sa vle di passager. E o somè, anlè tèt triyang nan, pwent lan, w ap mete C, CH oubyen chercher, chercher. An nou pran premyèman CH la, chercher a, ki ban nou dwa maten an pou nou kapab fè yon statistik de la maison de Dieu. Nou jwenn gen twa kategori moun ki vin ka Bondye. Gon ekip moun ki vin chèche. Ekip moun sa ki vin chèche sa yo, yo p ap fè yo okenn egzijans. Se chèche yo vin chèche, y ap fè yon jan avè yo, y ap fè yon jan pou yo. Se chèche yo vin chèche, e nan inivè de rechèch, w ap jwenn gen moun ki vin chèche travay, gen moun ki vin chèche pitit, gen moun ki vin chèche maryaj, gen moun ki vin chèche lajan. Sa vle di nan inivè de rechèch la, gen plizyè eleman de rechèch. E moun sa yo ki vin chèche a, Bondye nan konpasyon ni, l ap fè yon jès avè yo pou l konble rechèch yo vin fè a. E m ta vle legliz konn sa maten an, lè w benefisye yon soulajman nan men Bondye, li pa twò pridan pou fete, li pa twò pridan pou menm di Béni soit l'Éternel. Poukisa l pa twò pridan? Il se pourrait, ce geste ke Bondye fè avè w, li pa gen okenn kontak avè w ankò. Sèlman l fè yon jès avè w, li lage yon bagay nan men w, epi se fini. Li marye w, oubyen l ba w yon rezèvwa dlo pou w ka gen dlo pou w vann. W ap remake menm legliz ou pa ka ale ankò. Tèlman w ap vann dlo. Tèlman bokit ap reyini devan w pou w plen bokit aprè bokit. Ou p ap gen tan menm pou w vin nan vizit malad. De twa grenn kretyen k konn al nan vizit avè w, konn al plizyè fwa ale san ou, paske Bondye lage yon bagay nan men w, paske ou se pami kategori ki vin chèche. E moun ki vin chèche y ap plen bòl yo. E gen bagay Bondye ba ou, se pou kè w te kase. Poukisa pou kè w te kase? Se si w se moun vre. Alò, kòm se chèche ou vin chèche, nòmalman, se nòmal, e kè w pa bezwen kase. Se chèche ou vin chèche, ou jwenn sa w t ap chèche, paske li di nenpòt moun ki chèche, l ap jwenn. A pa sa yo di? Si quelqu'un cherche, il trouvera, pa vre? Wi, ou ap chèche, ou jwenn. Men pwoblèm ki genyen lè w jwenn nan, Menm lè w ta gen entansyon fè yon ti kanpe la avèk sa yo te ba ou a, sistèm nan menm ap mande pou w ale, paske w jwenn sa w t ap chèche a. Se pa mwen ki di l non excès de zèle, non excès de langage, men se estatistik la menm ki di sa. E menm si yo pa ta fè w ale, w ap remake gen de bagay ou jwenn, ou pa oblije kanpe la toujou paske w gen okipasyon. E w ap remake gen moun lè l jwenn yon bagay l ap chèche, menm li bliye menm si l konn chante menm nan koral. Paske li jwenn, men l plen, yo plen bòl li. E lefètke yo plen bòl li, pa egzanp, yon moun ki vin devan yon fontèn dlo, On liye bokit vini, men chak bokit ki plen, sa yo fè? Èske bokit la fin plen, ou oblije kite l anba tiyo a toujou? Non. Depi bokit la fin plen, fè plas a on bokit vid. Lè li menm tou k te vid la, li fin plen, fè plas a on lòt bokit. Se sa. Se konsa li ye nan moun ki vin chèche yo. Chèche Bondye toupatou. Chèche l sou lamontay, chèche l nan jèn, nan vèy de nwi, toupatou. Chèche l kote w vle. Epi lè w jwenn avè l, rakonte l tout pwoblèm ou. Ou konprann se nòmal, se sa ki rete pou tout moun ki vin chèche yo. Y ap ba li, y ap plen bòl li. Men mwen menm pwoblèm m gen avè moun ki vin chèche yo, se ke Bondye fin ba ou sa l ap ba ou a, men l pa gen anyen d'intimite pou l pale avè w. E li pa gen okenn komisyon l ap ba w fè pou li tou. Paske se chèche ou te vin chèche, li fin sèvi w. E nou jwenn nan rankont de Jezi avèk bokou de gens sur la route, nenpòt sa l fin fè pou yo, se trè ra pou jwenn menm yonn vin di mèsi. Nan Levanjil selon Sen Lik, chapitre 17, li pale de 10 lepreux, 10 hommes ke la sosyete voye jete, malad, tout kò yo se pi, tout kò yo se klou, se bouton. Et des hommes qui ont écarté la couche sociale. Yo gon klòch nan pye yo, se prensip la sa menm, tout lepre oblije gon klòch nan pye l, tout tan l ap mache pou l ap di lepre, pou yo vide zòn nan pou moun pa, paske se yon maladi kontajyez. E li oblije sonye klòch la nan pye l pou evakye zòn nan, paske yon lepre, si l pa di lepre, li di enpi. Epi yo vide zòn nan. E dizòm ki ont écarté de la couche sociale, E finalman, yo tande pale de Jezi, yon òm konpatisan, yon òm san rezèv, ki geri san medikaman. Mesye yo fè yon konsansis, yo met tèt yo ansanm, yo di, y a pral vin vide nan pye Jezi pou l wè sa l a fè pou yo. Nèg yo fè yon franchi foul la, tout moun kouri, se lepre. Dizòm. Jezi gade yo la tèt o pye, l di yo, ale, al fè sakrifikatè a wè nou. Pandan nèg yo pwale an chemen, yo refè. An chemen po yo pirifye kòm la po d'un enfant. 9, on sèl grenn ki tounen di Seyè mèsi bokou. Si jodi a mwen menm m ka retounen ankò nan kous sosyal la, m ka chita kot moun yo p ap avanse, m ka chita sou on ban, lè m leve pa gen okenn sòs. Mèsi anpil. Le Seigneur di l, men où sont les neuf autres? Y ale, y ale, y ale, paske yo geri. Se nòmal. Bondye pa jwenn moun disponib pou li e dispoze pandan tout la durée de leur vie, non. Moun ki vin fè rechèch yo, depi yo te fin jwenn sa y ap jwenn nan, se rete w rete w konsa w wè yo pa nan koral la ankò, yo pa monitè lekòl di dimanch ankò, ou tande yo Miami, ou tande yo Chicago, ou tande yo Boston, menm orevwa yo pa di klas la non. On maten lèzelèv reyini ap tann monitè sa a pou vin kenbe on liv nan men. Misye pati yè wi. Sa di wi. Poukisa n fè Bondye sa hein? On pèsonaj si swanye, lè l pran on moun li pran n de pa tè. E sa k fè m mal mwen menm se egzijans sosyete a fè a k fè m mal. Sosyete a p ap aksepte w nenpòt kijan non papa. La sosyete li trè egzijan, li mande papye, li mande pyès, li mande sètifika, li mande kanè bank. Sèl Bondye ki di venez à moi vous tous. Li pa mande papye, li pa mande sètifika, li pa, bon si Bondye ta mande w foto, ou menm ke l pran lopital, figi eskèlèt, tou je fon. Gen de papye yo mande w, poutèt papye a gen yon rati ladan l, yo fè w refè l. Oh Seigneur, merci beaucoup. Men nou pa ta fè Bondye sa. Mwen menm, anpil, anpil jèn gason ke m rankontre, m gen chans chita avè yo, m pataje yo kwayans mwen, m pataje yo mwen menm, m pataje yo sa m gen nan men m, m di yo, m fè tou sa pou lè ou menm ou rive nan rèy pa w la, w a sonje tèlman moun fè pou ou, w a toujou sonje pou w fè pou moun ou menm. W a sonje nan di w fè klas lekòl. Lè w vin agwonòm, ou vin enjenyè, lè yon eleman nan lari ap drive, w a sonje yo te fè pou ou, tande. M p ap di w sa pou w fè pou li non, ou fè l twòp malonèt, ou fè l vire twòp, ou ba l twòp laviwonn. W a sonje yo te fè pou ou, tande. W a sonje se yon frè ki te fè w kado yon vye tenis. Lè w vin ou menm, pa bliye, tande, pa bliye moun ki pran pasyans avè w. Ou menm tout ap, gade, gen de lè nou tèlman malonèt, nou gaspiye avwa nou pou n pa ede moun. Menm yon linèt, n achte l chè, malonèt. Se li sèlman te bezwen linèt la pou li wi. Mwen bezwen anyen, linèt, linèt manch dore, linèt sesi sela. Se yon gaspiyay, ou se yon malveyan. Gon kote ou soti ou pat dwe achte linèt chè sa, malonèt. Nou fè espre menm, se pou nou pa rann laparèy de sa yo fè pou nou. Nou pito al met goumèt nan bra nou. Ki itilite goumèt la? Malgre nou marye, tout dwat nou se bag. Kote nou pral ak tout bag sa yo? Se pa yon sèl bag ki bag maryaj la. Pou ou sou ezili. Ou gaspiye enèji a. Ou pa ka, ou pa transmèt sa yo fè pou ou. Ou koute twòp klòb. Sa fè lè w nan yon tray tou Bondye kwaze bra l l ap gade w. Li lage w avèk medikaman pou devore w. Li lage w avèk medsen. Sa lè medsen an fin souse w nèt epi li fè yon pas, li voye w ba lòt medsen, li voye w ba kòlèg li pou yo ka souse w, paske Bondye pa gen okenn enterè nan ou. Ni al lopital ou ni antre nan sal operasyon, sa pa nwi Bondye nan anyen, paske se pou tèt ou w ap viv. Paske Bondye li menm lè l wè ou sousye de sa l fè nan ou, li mande maladi pou l kite w an repo wi. Paske lajan w pa ka pede depanse konsa pitit. Ou gen twòp bagay pou fè a lajan, ou gen twòp elèv pou antre lekòl a lajan, ou gen twòp elèv ki fin fè tout ane ak pa ka pran kanè. Bondye oblije kanpe, Bondye oblije akonpaye w. Nou gaspiye enèji Bondye twòp, nou depanse twòp bagay. Ou wè lè n achte yon vye machin tou, Bondye kite n achte yon vye machin gate pou l toujou an pàn nan men n. Tout sa se jijman Bondye, se kout frèt Bondye n ap pran. Tout jounen n nan garaj. Ou vin mekanisyen pa fòs. Tanto ou gon radyatè, ou gon pwoblèm radyatè, ou gon pwoblèm altènatè, ou gon pwoblèm batri, ou gon pwoblèm kontak. Hein, ou pa, je w pa ka klè ou konprann sa a? Non, yeah. Paske Bondye wè n ap pale w de li la. Bondye, li tèlman sousye de nou. Anyen rive nou fè Bondye mal. Anyen rive nou, sa fè Bondye mal, paske ou s on pyès itil nan Bondye. Paske Bondye li menm, li gen sousi dè syen. Tout moun ki moun pa l yo, li gen sousi pou yo. E ki sousi Bondye gen pou nou? Lè yon moun fè w yon mechanste, menm lè w pa ka rann li, ou pa ka reponn li, ou pa ka frape l an retou, men Bondye pran nòt. Gen de repons se Bondye ki pral bay li pou ou. Ou pa bezwen al fè deran, voye pwen, ekri lèt, rele nan telefòn. Se pa moun pa Bondye w ye? M poko rive nan moun pa Bondye yo non mwen menm. Nan lèt S la, S servir la, m poko ladan non. M nan la lèt CH, chercher. Moun ki vin fè, moun ki vin chache. Chèche manje pitit, chèche bout bannann. Chèche yon zo pou l souse. Chèche yon kle kay. Chèche yon dyòb. Chèche yon lavi, chèche lavi. Ou konprann? A moun sa m ap pale, moun ki vin chèche lavi, chèche soulajman. E lè yon moun vin chèche yon bagay, kote l jwenn li, l ap pran l. Li pa bezwen konnen. Ou pa konnen gen de moun ki marye, li wè kanmarad la pa parèy li. Men piske se yon bagay l ap chache. Menm si l fè 3 mwa madanm. Menm si l madanm yon samdi apremidi sèlman. Depi l te antre lekòl la, li retire, li antre nan maryaj la. Menm si jwa l se te sèlman samdi apremidi a. Lè l ap sot legliz la, salye moun, sa sèlman, sèl samdi sa. E l pral pakou yon long vwayaj, nan di, nan dlo nan je, nan chagren, e finalman, se la antèman l, paske mesye sa pa parèy li. Se poutèt se chache l ap chèche, kote l jwenn li an. E gen yon kote w jwenn yon bagay, se pa pa w la sa. Men w p ap konn sa, se chèche w ap chèche. Men moun k ap chèche pa nan triye. M te gen de twa moun ki vini lakay mwen, epi pandan yo vin lakay mwen, epi yo pote twa gwo bwat. Bwat ki gen soulye, bwat ki gen rad, bwat ki gen bagay. Yo di m, sèvitè, nou pote bwat sa yo, kòm ou konnen ou menm ou toujou ba moun bagay, nou pote yo ba ou, ou menm, moun a pran, moun a bay. N ale ladwàn, èpòt la, nou dedwane yo, epi nou vin avè yo. Vin avèk valiz tou, bagay elèv lekòl, nou vin avè yo. Epi nou depoze yo la. M rele kèk moun pa m, vin pran, vin pran, vin pran. Paske mwen, m pa bezwen. Mwen menm, m byen deja, m pa bezwen. Monchè, nan moun k ap pran yo, m sa fè m mal. Ou konn poukisa sa fè m mal? Gen moun an li menm, se pou l santi l pran twòp. Se menm pandan w ap pran san kontwòl, ou gen Bondye, ou konn lapriyè, ou konn al legliz. Lè w rive devan yon bagay, pitit, se pa pou tèt ou rive devan l nan, pou w chante antèman l. Mwen m ap pale avè nou pou nou, ou konprann? Paske pa bliye, lè w se moun ki konn priye, konn al legliz, lè w se moun ki konn jwenn ak Bondye, la présence de Dieu, premye bagay li fè pou l fè w satisfè. Se sa Bondye fè a tout moun ki jwenn avè l. Se pa moun ki vin chèche yo non, paske moun ki vin chèche l pa janm satisfè. Se yon twou san fon li ye. Li pran, li pran, li pran. Gade, mwen menm ki mèt bwat yo, mwen ki mèt bwat yo, se sou non m dedwane m mete yo la. M pa jwenn yon sèvyèt non ladan. Ni m pa bezwen tou non. Men m ap obsève moun ki vin pran yo. E m ap di sa pou si toutfwa ou menm tou ta devan yon bwat. Ou konn al legliz pitit, pran san w. Menm si sandal sa e nimewo pye w, men w pran deja. Yo pa di nou sa non nan levanjil la, yo pa di nou sa, yo pa fè lekòl avè nou. Yo fè nou chante bat men epi lè nou tonbe nan yon bagay la, nou pran tout. Non, non! Menm si sandal mawon se nimewo pye w, men panse a pwòg yon lòt moun k ap vini. Ou pran twòp. Nou ava. Sa gen nou gon pann Bondye. Se yon pann Bondye wi nou gen. Paske lè Bondye antre anndan w, li plen w. Ou plen ak Bondye, se menm jan si m ta gen pèmisyon maten an, m ta gen yon tas devan m la, yon vè, epi m ta gen yon boutèy, epi m ap ranpli, m ap ranpli vè a konsiderableman. Gen yon kote m ranpli l, li a un quart d'eau. Si vè a a un quart d'eau, li gen yon vid. E si m mete ladan l toujou, l ap pran, paske li a un quart d'eau. E si m kontinye avèk menm vè sa a, m ap kòmanse devèse dlo, lè m sot nan un quart d'eau, m tonbe nan twa uityèm dlo. Lè m sot nan twa uityèm dlo, m tonbe nan demi. Lè m sot nan demi, m tonbe nan senk uityèm. Lè m sot nan senk uityèm, m tonbe nan twa ka. Lè m sot nan twa ka, m tonbe nan sèt uityèm. Lè m sot nan sèt uityèm, epi kounye a, m gen yon tas devan m ki plen. Tas sa a, lefètke l plen jiskobò, li pa ka pran ankò. Tout vid ou genyen, asasina, anvi pran, panse, ou gon vid Bondye. E m ta renmen w konsiderableman pou w ap apwoche de Dye, epi konsiderableman, menm jan w wè m ap plen tas la, de au point de vue psychologique, paske je pa, m pa gen tas la devan m la maten an, men nan lespri w, mete devan w, m gen devan m yon tas, oubyen yon vè, epi m ap mete, m ap mete, m ap mete, m ap mete. Ou konn sa l vle di? Se nan vin legliz, pèsevere, lapriyè, jene, epi w ap met dlo nan tas la, wi. Paske chak fwa w ap apwoche de Dye, w ap gen yon nouvèl dimansyon de Dye, epi w ap wè Bondye yon lòt jan, epi lapriyè w ap gen yon lòt gou. Kòm se pa lekòl nou vini, nous sommes placés parmi de ceux qui cherchent. Moun k ap chèche a, li gen yon vid, li mèt genyen, li vle toujou. Paske se chèche l ap chèche, li gen yon vid. M pa konn si w konn wè sa, gade, ou mache avèk yon moun, li pran tout pou li, li pran menm lè l pa ka chaje. Sa se yon feblès. Se yon f, gade, m te rive yon kote, m te rive yon kote, m te rive Ottawa. M te rive Ottawa avèk yon byeneme, lè nou parèt, pastè legliz la, li ba nou chak, li ba nou chak yon lajan. Li ba nou chak yon lajan, men lajan sa a, se pa lajan ou ka al achte tout kote, men se yon food stamp, ou ka achte rad, ou ka achte manje avè l. Li ban mwen lajan an, li ban m yon pake lajan pa m, li ba sèvant lan pake lajan pa l. Sèvant lan tèlman achte, kòb pa l la pa kont. M kouvri l a pa m nan. Paske m plen, m plen ak Bondye. M pa fou. M pa fou. M ta renmen nan priyè w. Se nòmal ou pami kategori moun k ap chèche, ou gen yon vid, ou gen yon swaf, ou se yon tè deseche. Yon ti lapli tonbe yon moman, ou gentan vale lapli a, epi ou gentan sèch toujou, paske ou gen yon vid. Mwen, m mande w, m poze w kesyon, kot tout pèseverans ou yo? Kot tout priyè, leve men, fredone chan? Kote y ale? Kote yo fè? Pou pa ka mete yon bagay, yon lekòl, yon fòmasyon devan w. M te di w sa m rive Montréal, e nan yon manifakti de kostim. E chèf manifakti a, li fè m kado 13 kostim. E lè l fin ban m kostim yo, epi li di m, sèvitè, tout pantalon sa, tout ranje pantalon sa yo, ou gen saz ou, ki saz ou? Ou mèt pran nan pantalon. M di non, ou pa ka fin ban m tout kostim sa pou m al pran ankò. Se pa pou mwen, m pa vin kraze e manifakti a. M satisfè de fèt ke w ban m kostim sa yo. M satisfè. M pa pran anyen ankò la. M pa bezwen anyen ankò la. Li lè pou n konn Bondye a nan yon lòt dimansyon. Ou pa ka moun legliz pou moun fatige avè w. Moun legliz la se yon lòt moun wi li ye. M pa bezwen konn nan ki ras ou te soti, m pa bezwen konn sa k manman w, men lefètke w se moun legliz, poutèt dirijan ap pede fè w chante, pede fè w leve men, pede fè w li vèsè a, m santi se nan yon fòmasyon akademik y ap antre yo. Men kòm se pa sa k fèt nan legliz yo, se aprann nou ti chan, aprann nou ti kè, men yo pa fè anyen an se ki konsène pèsonalite nou. Pran, pran, pran. E nan pran, pran, pran sa, ou tèlman gon vid, yo konn ba w bagay pou ba menm moun ou vle pran tou. Gen pwotestan ki gen timoun lakay yo, moun nan peyi etranje voye timoun lakay yo, moun nan voye kòb pou pitit li, yo depanse kòb la nan lòt bagay wi. Nou gon vid. Nou gon pàn Bondye, nou se yon tè deseche, nou se, nous ne sommes que des ossements desséchés. Ou gon timoun ki lakay ou, yo mete l lakay ou, ou pa ka fè bidjè sou kòb y ap voye pou li a, pou l al lekòl, pou l voye di manman l li pa t manje, rad li sal. Non! Yo ba w yon bagay, se pou w sèvi avè l nan sans yo ba w sèvi. Paske se kretyen w ye, ou se krèm. Sa k fè nou menm nou pa ka ede peyi a nan tout detrès peyi a? Paske n gen twòp vid anndan nou wi. Nou ta ka pote peyi a konkou, yon peyi k ap dechire konsa. Nou ta ka pote peyi a jenou nou. Nou pa gen pistibal, nou pa gen revòlvè, nou pa gen galil. Se jenou lapo vant nou. Nou ta ka kontribye, men nan mitan nou gen asasen tou. Nou vin ap gade peyi a ki nan menm sal e lopital avè nou, men nou pa ka ede l detire dra pa l la, paske nou menm dra pa nou an chifonnen tou. Ou wè pwoblèm nan? Malgre nou menm nou pwotestan, nou pa ka pote okenn kontribisyon. M soti èpòt, epi lè m kanpe, epi gon gwoup nèg ki te nan èpòt la ap rale malèt, pote malèt, yo ekate yo èpòt la, epi yo al mete anba yon pye bwa, nan yon kwen pye bwa, yo jete yo. Men mwen menm ki pitit sòyèt, pitit malerèz, manman m machann dous pistach devan lekòl, malgre se mwen menm ki gen chans soti nan American Airlines, e ap desann, m gen chans sa a. Men m pa ka nye nèg y anba pye bwa a non. Ou konprann? M al jwenn y anba pye bwa a wi. M al kote yo. M di mesye bon, m konnen yo voye nou jete èpòt la. M vin wè nou la anba pye bwa a. Men m gon 100 dola nan men m. Nou ka ban m yonn nan nou pou m ba li l pou l separe avè nou? Yo tout vle pran nan men m. Yo tout vle fonse. M di mesye, nou kondane pou n toujou ap dechire youn lòt. Mwen menm, se pa paske m genyen non, men m panse avè nou. Paske lavi a se yon tren li ye, chak kote l rive l lage de moun, chak kote l rive l lage de moun, chak kote l rive l lage de moun. E pandan m kanpe, pandan m kanpe, epi m wè gen yon chèf, yon chèf ame, jiskodan, vin kote m, li di, pastè, sa w gen la, sa w gen la? M di, bon, mesye sa yo ki anba bwa a, m konn sitiyasyon yo, konn fè jounen yo pa manje. M vin wè sa m ta ka fè pou yo, men yo pa ka antann yo. Men se yon 100 dola m gen nan men m, m vle ba yo l, men yo pa ka ban m yonn pou separe l avè yo. Chèf la di, ban mwen l. M ba li l. Li separe l avè yo. Chèf la, lè m vin rejwenn chèf la ankò, li di m, frè m, m separe l avèk ou, mwen menm m pa jwenn anyen non. M di, m kontan. M kontan, m dakò e ou onèt. E mwen m a regle avè w mwen menm. E lè m vini, m di chèf la, men pa w. Poutèt ou pa t pran. Paske lòd separasyon, yo pa di w foure men w. Ou bezwen yon seminè levanjil, tande. Ou chante anpil, ou pa razè ti chan, men seminè levanjil la. Paske m te gentan di nou sa deja, lè yo ba w separe yon bagay, se separe yo ba w separe. Ou foure men w ladan l twò fon. Il y a l'ordre de la séparation. Et d'ailleurs, dans la sagesse de Dieu, paske mwen m viv sa deja, m ta renmen nou konprann li tou, nan sajès Bondye, li konn ba w separe yon bagay, pa w la pa ladan. Men ou menm, nan enjerans, yo ba w separe 12 sèvyèt, ou pran 6, malonèt. Se vid la k ap swiv ou konsa wi, espri rechèch la k ap swiv konsa wi. Ou gran deja, Ou satisfè deja, ou plen ak Bondye deja. Sa sa koute w separe sèvyèt yo? Ou kite 6 lakay ou, sa pou w fè yo? Nou lwen toujou, tande. Sa fè Bondye pa ka angaje nou nan anyen. Paske nou fou twòp. Gen nan nou gen twòp bagay lakay nou. E al fouye nan kèk bagay ou gen lakay ou, se pa kèk bagay yo te ba w, bay ou sere. Moun k ap chèche yo gon vid, yo gon swaf. Yo son tè deseche, yo kòm dè zosman deseche, yo pa janm satisfè. Menm si yo pran deja, yo toujou wè lòt pi bèl, yo toujou wè, swaf la vin enfini pou yo. Epi lè swaf la vin enfini, li vin kite yon domaj, ou vin domaje. E lè moun nan swaf endefiniman, li vin pa konn si gen moun ankò sou latè. Se sèl li menm, li vin prezante tèt li yon culte de la personnalité, e se sèl li menm ki sou latè. Li te pran jaune nan, li pran krèm nan tou, li pran mawon an tou, li pran bèj la tou, li pran, ou pran twòp. Sa fè nou gon pàn Bondye, li mande pou nou priye toujou. E non sèlman priye toujou, men fè lòt priyè. Ki lòt priyè pou nou fè? Priyè ki ka fòme nou de fason akademik. Nou fè twòp priyè mande, se priyè mande a k fè nou swaf konsa. Ebyen lè nou soti nan la lèt C, anlè tèt triyang nan, epi nou vide di kote goch di triyang, nou pran la lèt P. Moun ki, la lèt P a, kisa l vle di? Se moun ki pasaje, moun ki p ap rete. Bondye pa bezwen konte sou li, se de pasaj li ye. Li mèt fè nenpòt bagay pou li, li pwale, li p ap rete. Li prèske menm jan avè moun rechèch la wi, men li menm se pase l ap pase, li menm se swaf li swaf, l ap pran pil bagay met bò kote l, menm si l pa ka chaje, tankou moun k al nan yon piyay, li pran, l pran, l pran, l pran. Men pran de fason ke w ka pote, men ou pa ka pot tout bagay sa, ou kite yon lòt moun pran, ou pran twòp. E menm lèt se sa, ou konn wè moun anndan legliz gen bagay dechoukay lakay yo wi. Moun anndan legliz. Moun ki swadizan ap lapriyè, epi gen yon depo yo kase la, epi l ap achte fè sou men, l ap achte sak siman. Sa ou fè a, ti achte bagay sou men sa, li bloke yon gras Bondye ta pral ba ou. Bondye te gen pou l fè yon kay pou ou. Nan achte ti siman sou men, ti siman dechoukay, epi Bondye efase pwogram kay la nèt wi. Li lage w sou kont dechoukay. Ou gon grenn chèz lakay ou, se yon chèz dechoukay li ye. Li bloke kay la. Pou w debloke la, se remèt pou remèt chèz la. Anpil nan nou la, nou pa konn Bondye a. N ap chante, n ap bat men, men Bondye a menm antanke tèl. Gen nan nou ki gon pàn Bondye. Ou wè n ap priye, nou pral nan jèn, nou pral sou lamontay, n ap fè moun bagay. Bon, tout ou pa remèt vye grenn chèz sa nan dechoukay ou t achte a. Chèz sa, se yon gwo wòch li anndan. Lè w sot nan jèn, remèt, ou pa bezwen al sou lamontay, ou pa bezwen al nan jèn, nan vèy. Sa se demagoji. Paske il y a les exigences de Dieu. Nous avons un Dieu exigeant. Pou jan kay ou a pwòp la, ou se kretyen, vye grenn chèz sa, 6 sak siman sa, kijan w achte yo? Ou mete yo sou tòl, ou mete yo sou wòch, ou fè yon brankò, ou mete yo. Li t ap pi byen w remèt siman an, oubyen w fè kado l si w pa jwenn moun ki te ou t achte l nan men nan. Ou menm ki moun Bondye a, ou pa dwe gen anyen dechoukay. Moun al piye magazen, al piye sesi, matla sa w kouche sou li a, pou w debloke, se pou w remèt matla. Alò kòm ou pa kretyen tou, paske moun k ap chèche a li pa kretyen, li tout li se yon kameleyon li ye. Moun k ap fè rechèch se yon kameleyon, li tout bèt, li relijye, li pwotestan, li payen, li vodouyizan, li bòkò. Se chèche l ap chèche. Ou konprann? Li pa gon idantite. Moun k ap chèche a, li a l'instar d'un liquide. Lè m di likid, ou mete l nan yon goblè, ou mete l asyèt, ou mete l nan yon bòl. Ou wè gen nèg ki nan travay, yo vin depoze yon ti kòb sou biwo l, ou pa t travay, mande eksplikasyon kòb sa, pou pa nan konbinezon. Nou pa ka fè levanjil, n ap rete, Kris ap vini, n a tande l te vini, men nou pa pwale. Non, nou pa pwale. N a tande Kris te vini. Men ale, ale avèk Kris la, ale pou Kris vin pran nou an, sa mande anpil egzijans. Pwotestan, li gen defo. Tout afè l ap bay fè, se pwotestan l bay fè pou l pa peye. Yon frè k konn ranje radyo, nou tout al bay ranje radyo pou laglwa de Dye. Malonèt, malveyan. Nou pa ka konfonn, nou pa ka konfonn administrasyon e levanjil. Li mèt se yon frè levanjil k ap fè yon bagay pou ou. Se pa yon jèn n ap fè la, se pa yon vèy de nwi, se pwofesyon sa ye. Se pou nou peye l. Bann malonèt. Nou pap ka fè levanjil la. N a chante vre, n a chante ti kè, n a adore, n a menm di alelouya, men anyen plis anyen egal anyen. Ou pa ka pran yon frè levanjil poutèt se frè levanjil li ye, li gon pwo, sa se pwofesyon wi li ye. Se pa legliz non sa ye. Nou ba l fè travay pou n peye l. E pa peye l kòm frè levanjil non, peye l dans le plan professionnel. Nou p ap ka fè levanjil la. Ya fè anpil moun rayi nou, anpil moun pa vle wè nou. Se nou k fè sa, paske nou pa onèt. C'est pour que l'honnêteté soit publiée parmi nous comme un dogme. Que l'honnêteté publiée parmi nous nan tout dimansyon onètete a. On frè levanjil, li legliz la, l ap travay avè nou, nou pa ka pran l sou fòm ou dirije sèvis. Se pa dirije sèvis sa ye. Sa se pwofesyon. Li gon kote li t al aprann yon pwofesyon, nou fè l fè yon travay, nou pa ka vin di l Bondye beni n. Sa se yon kamouflaj. Li lè pou n detache levanjil la de administrasyon. Administrasyon se administrasyon, levanjil se levanjil. Nou pa ka kouvri ba yo nèt sou levanjil. Se pa vre. Ou wè Jezi, li voye Pyè al nan lamè a pran yon pyès monè nan bouch yon pwason. Epi li di Pyè, peye pou ou, peye pou mwen. C'est le maître. Li pa ta bezwen di Pyè peye pou li, nan ki Pyè, Pyè ap au service du maître. Men non, mèt la onèt. Li di Pyè peye pou ou, peye pou mwen. M ta renmen nou pran modèl la. Se pou nou fè levanjil la selon le modèle. Il y a un modèle de l'évangile. Se pa nou menm k ap vin montre Bondye anyen. Il y a un modèle. Nou gaspiye moun twòp. Nou abize moun twòp. Bondye pa dakò avè nou. Nou jwenn yon sè levanjil, se yon modi. Nou tout al ba l fè rad. Nou p ap peye l. N ap priye avè l, pa vre? N ap chante yon J'ai soif, j'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi, dans ma, kisa? Kote w pral lapriyè a? Ou pa bezwen priye, tande, bann malonèt, bann pwotestan malonèt. Alò, pou nou menm pwotestan, nou ta sensè antre nou. Nou ta tèlman pwòp nan nou menm menm, alò pou nou pa ta ede peyi dechire sa a, nou konvoke nou jèn la, nou priyè. Mwen m pa ka fè jèn sa a, m pa kapab, nou gen twòp malveyan nan mitan nou. Mwen m ta ka fè jèn nan wi pou m pot kontribisyon m a peyi sa a. Nan di pou moun viv, anpil elèv pa ka al lekòl. M ta ka pote kontribisyon, men anpil nan nou, m pa ka vide dlo nan sachè sa, li gen twou. M p ap jwenn dlo a. L ap koule atè. M ta vide dlo wi nan sachè a pou m plenn, men li gen twou. M ap pèdi dlo a. Gen nan nou lakay nou, moun k ap travay lakay nou pa peye l byen. Gen nan nou lakay nou, se pwotestan, malgre nou pwotestan, nou vòlè kouran menm jan a payen an. Priz kouran lakay, limyè, ou pa gen bòdwo, ou pa gen kontè. Bon, sa m pral da peyi sa? Nou kontribye nan vòlè a tou. Amen. Ou gen priz kouran lakay ou menm. Bon, kisa w ka fè pou peyi sa? Sa fè ou toujou gon ti radyo bò zòrèy ou, w ap tande nouvèl, men ou tande l, tande l, tande l, plis tande l, egal tande l. Men, sa pa ka fè anyen, paske sa kouran sa ap fè lakay ou? Se ou pa kretyen tou. Ou se relijye, men ou pa kretyen. Se pou kretyen konnen li menm, li se yon lòt pèp. E nan tout nivo, ou se yon lòt pèp, ou se yon lòt moun. Lè moun pase nan tout kay, lè l pase lakay ou, se pou l jwenn kay ou a gen yon lòt odè. Paske anndan kay sa, gen moun k ap lapriyè. Paske Sòm premye eksplike karakteristik kretyèn nan, li di, il est comme un arbre planté près de courants d'eau et qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Sa vle di, li lè nou menm pou nou degaje odè nou an. Paske se kretyen nou ye. Men nan tout konbinezon, nou vann chè menm jan a payen an. Payen ap vann chè, nou menm se li n al mande a konbyen pou n vann sa. E pa, ou pa t gen dwa al mande payen konbyen pou vann li. Se pou te balanse nan pri dacha a, epi pou pran envestisman ke w fè a, avèk tout frè yo, epi lè w fin retire tout, epi ou retire yon ti benefis lejèman, pa two fò. Paske ou pa nan kase ponyèt la. Se yon ti benefis, e lè bagay ou a ta gen yon pwoblèm, Bondye oblije kanpe pou l ba ou, paske ou pa gen anyen la, ou pa gen okenn sèm, ou pa gen okenn ponyèt ou te kase la. M te gen yon kòb nan yon valiz. M te gen yon kòb nan yon valiz, pandan m fin tcheke biyè davyon m, yo ban m syèj mwen, yo ban m tout afè m, epi m bliye valiz la devan dam nan k ap kontwole a. Kòb sa l gen elèv lekòl ladan l, li gen kivèt malerèz nan lari ladan l, li gen sa ki pa ka peye sant li ladan l nan menm kòb sa, epi m bliye kòb la. Piske Bondye konn kòb sa, sa l ap fè? Bondye gade l! Bondye gen yon enterè nan kòb la. M kite kòb la la devan dam nan wi. M gentan monte avyon an wi. Lè m chita, m ap kontwole tout sa m te gen, epi m wè m pa wè ti valiz la. Epi m soti nan, m gentan pral chita nan avyon an, atache senti, wi. Epi m soti. Epi m ale, m mande yon pèmisyon pou m ale, pou m al nan kontwa a. Epi lè m parèt devan dam nan m t ap tcheke a, m di l m bliye yon valiz la. Li di m ki koulè l? M di ble. Li di sa l te gen ladan l? M di lajan. Li gen 1700 dola ladan. Dam nan di men ni. Li pa ka pèdi. Gon lajan w pèdi, sa Bondye pwoblèm nan ye, sa Bondye w genyen. M pa ta menm konseye w al chèche l. Men m ta konseye w tcheke ant ou menm a Bondye sa k pase. Paske nous avons un Dieu omniscient. E Bondye li menm, li gen dwa detwi ide a nan tèt malveyan depi lè l t ap fè rèv la. Si li ka detwi ide a depi lè l t ap fè rèv la, sa vle di li p ap gentan rive nan akonplisman an. Sa vle di, Dieu, le Dieu que nous servons possède ces trois attributs. Il est omniscient, c'est-à-dire il sait tout. Il est omniprésent, il est présent en tout lieu. Il est omnipotent, il a un pouvoir absolu, pouvwa fè e defè. Kot sa Bondye pa ka kontrekare la? Men nou menm, nou konplike, nou fè moun mechanste, nou fè moun abi. E nou fè anpil abi, nou konn fè 2, 3 zan renmen a yon jèn fi epi l tande l al marye a yon lòt moun. Nou son malveyan, nou ka fizye yon moun tou. Sa vle di gon gwo pase men pou fèt nan mitan nou la wi. Si nou vle kontribye, m tande n ap fè priyè pou peyi, leve men pou peyi Dayiti. Non, nou konplis, ou pa bezwen priye. An nou trete dosye a pèsòn pa pèsòn. Menm jan lè Izrayèl rive devan Ayi, yon ti kontre wi, epi li bat de gran nasyon, men devan Ayi li pa ka fè anyen. Gon entèdi, gon anpechman nan kan an. Jozye woule atè. Letènèl di Jozye, gon entèdi nan kan an. Se pase kan an revi pou l jwenn entèdi a. Li kòmanse fouye an tribi. Li vin fouye an fanmi. Li vin fouye an pèsòn. Gen de kou k frape nan mitan nou, se pou n chèche l. Se pa rele pou n ap rele, rele sèlman, met men nan tèt non. Chèche tras kou a. Men kòm nou pa konn fè sa. Nou sèlman la pou n rele. Kòm nou pa chèf pou rele, chèf rele. Pa egzanp, w ap awoze, w ap awoze yon tèren, ou gen yon jou dlo w ap awoze. Epi nan jou dlo pa w la, ou gen 3 zèdtan dlo. Epi pandan w ap awoze a, epi ou ret konsa ou wè dlo a koupe. Èske ou ka ret chita pa dore kanal la? Èske ou p ap mete wou nan do w, monte nan tèt dlo a, pou w chèche de ki prevyen? Gen bagay fò n chèche l wi. Gen bagay si n pa chèche, n ap pran plizyè kou konsa wi. Kòm nou menm nou pa gen memwa, se memwa poul nou genyen, yon bagay fin pase nou, nou fè de rèl, apre menm kote nou fè de rèl la, menm jan rèl la ale a, bagay la ale. Non! Gen bagay fò w tcheke l pou w pa pran yon dezyèm kou konsa ankò. Li lè pou nou fè rechèch. Paske la, nou kapab, le protestantisme, c'est le centre de la recherche. La, kote nou ye la, nou gen anpil repons nou ka bay. Gen anpil erè k pase nan fanmi nou, nou ka trete l la. Anpil bagay ki pase nan vi nou, men vin jwenn Bondye, gen tan pou w resezi w, gen tan pou w wè tout kote w te fè erè a. Paske la Bondye ba nou tan, nou ka priye, ènmi an pa ka pote nou dezyèm kou. Il y a le Dieu tout-puissant. Gen moun pou padone, gen moun pou libere nan kè w, gen moun pou ale eskize, gen moun pou al libere, e gen moun pou pote l pandan tout rès vi li, paske ou kontribye nan lanmò papa l, ou kontribye nan lanmò manman l, rès tan an sou kont ou, se pou w pote l. Men nou menm nou pa konn sa, se tout bagay nou voye yo nèt sou priyè. Nebikadneza, ou mande yon bagay ki enposib ozòm. Se sèl Dieu qui n'a pas sa demeure parmi les hommes ki ka fè sa, men lòm pa kapab. E wa a fache, li wè l pa gen pèsonn k ap ba l eksplikasyon an, li kòmanse ap brize majisyen yo, li kòmanse ap mache sou biskèt deven yo, epi kounye a y ap chèche, te gen yon saj nan palè a, y ap chèche l tou, y ap chèche Danyèl. Danyèl al kot kòmandan an, li di kòmandan an, ou ka kondui m devan wa a, pou m al kot wa a, m mande l yon eksplikasyon. Le commandant d'alors qui était Ajòk, li mennen, li kondui Danyèl vè le roi Nebucadnezar. Lè Danyèl rive devan wa a, premye mo Danyèl di wa a, wa a di, Danyèl di wa a, kòman santans sa a fè si sevè pou moun ap mouri konsa? Wa a di li, monchè, m fè yon rèv, m bliye l, majisyen ap ban m manti, m ap mache sou yo. Danyèl di wa a, ou ka akòde m yon delè, silvouplè? Wa a di wi. Pandan Danyèl fin pran delè a, Danyèl al lakay Chadrak, Mechak, Abednego, yo toujou ansanm. E m ta renmen w konprann ansanm sa a, se pa sikonstans ki fè y ansanm non, yo te toujou ansanm. Imedyatman. Imedyatman, Danyèl sot nan prezans wa a, l al lakay Chadrak dwat. Se pa nou menm ki ti sezi. Poutèt nou gon ti zo sou se moun ki konn ap lapriyè avè nou, nou make erè a, non. Daniel était un homme de Dieu. Nou menm nou tèlman sezi, yon moun ki te ansanm avè nou la, sa k genyen? Ou pa ka salye l menm jan ankò. Se an kouri, an pou, menm pou li w ap kouri tou. Ou wè nou pa ka fè levanjil? Nou pa ka fè levanjil, al lakay nou, vann chan desperans. Nou pa kapab. Se levanjil mande, gen moun ki nan vi w, se pou l rete nan vi w, se yon poto l ye nan vi w. Menm si w vin prezidan de la repiblik, ou pa ka al lakay la an sirèn, an motosiklèt, men al an sivil. Paske il fut un temps où nous étions ensemble. Ansanm ajenou lapriyè, manje menm may moulen dlo, may moulen klè. Kon a pou se li k ap mache dèyè w, ou pa moun. M te gen yon eleman, m te vle fè levanjil ansanm avè l. M wè nan li yon imilite, m wè l ap lapriyè, nou ansanm, men anlè. Epi m rele misye. M di, Pastè Joseph, an nou fè levanjil ansanm non. Paske mwen m gen yon vizyon, Bondye rele m, Bondye di li pral lwen avè m. Men vin al ansanm. Misye kriye lè m di l sa. Li pa t panse si yon moun ta pase men pran l. Premye misyon m fè avè l, m te Gonayiv, m ale nan dezyèm enpas Lavo, legliz Lafwa Apostolik sou Lali. M fè misyon avè l la. Nou fè 10 jou dòmi leve la. Wonf nan wonf, souf nan souf. Lè misye sou katriyèm jou a, misye kriye. Misye di, Sèvitè, premye fwa m jwenn yon moun pran ka m konsa. M di, mwen menm ou wè k fè sa avè w la, m te jwenn yon moun pran ka m tou. Misye al chache madanm ni a tout pitit li, pran tout kòd fanmi yo. Lè yo t ap soufri, yo te nan di. Epi yo fin fè rès jou a la. M pa gen okenn pwoblèm. E chak moun ki vin kote m, m di misye se yon pastè. Okontrè, misye se misye pastè, mwen m se yon frè. Si gen yon bagay pou pale, pale la, pale la misye. Misye ta plis bezwen ouvèti, plis bezwen demach. Mwen m pa bezwen okenn demach. Bondye pral avè m mwen menm. M fè anpil kontak a misye, anpil kontak. M fè anpil kontak pou misye. E m pa fè kontak yo ret kanpe dèyè do l non, m ba l kontak yo. Paske fò w jwenn yon nèg ba w kontak, fò w jwenn yon nèg ba w lage. Fò w jwenn yon nèg ba w kout defans. Misye m fè wout la misye. Misye vin pran yon ti elan. Nan ti elan misye vin pran, misye kanpe sou mwen. M rankontre misye, epi misye salye m. Li pa gen tan, se yon bisiklèt, se zèl chemiz li. Misye, Kòman ye, pase la, kòman ye? M pa reponn. M pa reponn non. M pa reponn non. Se pa misye ki ta vin ap voye men ban mwen. Souf nan souf, wonf nan wonf. Konn a poutèt yon ti dyòb la. Kote la, kòman ye? M pa reponn. M jwenn yon sèvitè m konnen k ap wè misye. M di, sèvitè, di pastè Djo pou mwen. M voye di l se yon sezi l ye, tande. Se yon sezi l ye. M voye di l sa. E si mwen, bon, m ba misye kòb dim mwen. M rekonèt li pastè, m ba l kòb dim mwen. Nou dòmi ansanm, wonf nan wonf, souf nan souf. Pou kounye a li sou bisiklèt ap voye men ban mwen. Nan monchè, gen moun oblije rete bisiklèt la, menm pou 2 segonn. M ta renmen w enstwi a lekòl de levanjil, tande. Enstwi a lekòl de levanjil. Pou soti nan kategori somè triyang nan, ekip C sa ki vin chèche sa, ki pa gen ega pou pèsonn. Lè sèvitè a di l, monchè frè Telò di, ou son sezi, misye kouri vini. Misye di frè Telò, frè Claude di m, voye di m, son sezi, wi m di wi pastè, pastè, pastè ou son sezi, tande pastè Dio. Paske mwen avè w dòmi menm kote, souf nan souf, wonf nan wonf, konn ap w ap salye sou bisiklèt voye men nan monchè, menm si w te prese, menm si w te gen ka lamò. Se pou w te rete bekàn nan menm pou 2 minit, ou ta di sèvitè, manman m mouri, kote sa fè antèman m ap regle la, epi ou ta remonte ou kontinye. M ta di w m ap vin antèman w aprè midi a. Gen moun ou pa k ap kouri devan l pitit. Gen de moun pou sa l kontribye nan vi w, ou pa gen dwa separe avè l. Menm si w wè tout moun ap devore do l, nou menm non. Menm si w wè tout moun nan konplisite sou do l, ou menm piga w antre nan bann nan. Paske moun sa se papa w, moun sa se manman w. Li lè pou n enstwi. Kòm se pa levanjil n ap fè, se yon grimas n ap fè a. Gon bann nan nou, nou mèt gen kòl nan kou nou, gen vès sou nou, se grimas. Nou p ap ka fè levanjil. E tout moun va wè nou p ap fè levanjil vre. N al legliz, nous ne sommes que des religieux, men nou p ap ka fè levanjil. Levanjil se yon bagay espesyal. Levanjil pa melanje. Sa fè yon kretyen pa ka politisyen. Politisyen pa gen rekonesans. Ou mèt te fè yon politisyen, epi depi l rive lè sou brenzenn li, se ou l ap premye tiye, se sou biskèt ou l ap pase. Li pa gen rann lapari. Non. Ou mèt goumen avèk yon politisyen, depi l rive nan somè li, ou a wè l anpwazone w, ou a wè l fè nèg trangle w, epi l rete li menm sèl rache koupe. Politisyen pa konn sa ki rele kominyon. Se nan lakretyente ki gen lakominyon. La communion des saints. Ou se kretyen, ou se frè m. Nenpòt kote ou rive, fratènite a, nou lye, nou mare par les liens de la fraternité. Aucune chose au monde ne pourrait nous séparer. Apot Pòl di aux chrétiens de Corinthe, aux chrétiens d'Éphèse, aux chrétiens de Philippe, li pale de kominyon an. Nan Philippiens chapitre 2, apot la tèlman fè statistik kominyon an, li di, s'il y a quelque consolation, quelque soulagement dans la charité, rendez ma joie parfaite. Ayez un même sentiment, un même amour, une même pensée et une même âme. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire. Que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. E lè l rive nan vèsè 5 la, li di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel existe en forme de Dieu, mais n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal à Dieu. Il s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur et ayant paru comme un simple homme. Pour cela, Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre, sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. N al legliz, men n p ap ka fè levanjil la. Sa levanjil la mande a? Levanjil la mande pou ret ou menm. E ret ou menm nan dans toute l'acception du terme. A sipoze ke ou ta yon bag an or, ou mèt tonbe nan labou, ou pa labou pou otan. Ou toujou bag an ò men nan labou. On bag nan labou. Al retire l nan labou a, sekwe l nan dlo, lò. Se pa paske w nan labou pou w labou tou, pa bliye w se yon bag an ò. Il se peut bien pandan m ap pale la a maten an, ou ka yon bag an ò, men k tonbe nan labou. Soyez assuré ke w pa labou, ou rete bag. E kèlke tan, alelouya, kèlke minit ou fè nan labou a, ou pa ka idantifye a labou a, ou rete lò. E lè jou a va rive, amen, pou yo pran lò sa a, nan mitan, alelouya, nan mitan labou a, al sekwe l nan dlo, lò. Sekwe l nan yon vè dlo, lò. Sekwe l nan yon goblè, lò. Sekwe l nan yon kwi, alelouya, lò. Sekwe l nan yon kalbas, lò. Paske lè l te nan labou a, li pa t labou, li te lò. M ta vle w konnen, li posib pandan m ap pale la, gen plizyè bag ki tonbe nan labou. Men lesyèl voye di, ou pa labou. Oh, alelouya! Ou se lò. M pa konn konbyen tan w ap fè nan labou a. M pa konn konbyen, alelouya! M pa konn konbyen ane w ap fè. Amèn. Men, ou rete lò. Ke yo retire w nan labou a apremidi, lò. Retire w nan labou a granm maten, lò. Retire w nan labou a nan nwit, lò. Ou rete lò. M ankouraje tout lò ki nan labou. M swete w bon kouraj. Bon kouraj pou dire. Bon kouraj pou konbyen tan yo prevwa. Gon enstans, gon enstiti ki prevwa se 2 semèn pou fè nan labou a, se yon mwa pou fè nan labou a, se yn ane pou fè nan labou a, se 2 zan pou fè nan labou a, se 3 zan pou fè nan labou a, se 4 an pou fè nan labou a. Gon dire. Je vous souhaite bon courage dans la boue. M pa konn konbyen tan. Asirans ke m vle ba ou, m pa gen pwoblèm pou dire w ap fè nan labou a. Men m santi sou kè m pou m di ou, kèlkeswa tan ou fè nan labou a, ou p ap tounen labou. Kèlkeswa dire ke w fè nan labou a, je vous souhaite bon courage, ou p ap ka labou. Ou mèt dans les profondeurs de la boue, w ap toujou rete lò. La tâche est immense. La tâche est immense. Réduis le terrain. Réduis le terrain. Mais bonne espérance, nul travail n'est vain. De Dieu la puissance fait germer le grain. Bon courage, ami. Nous irons. Que les époux. Bon courage, ami. Bon courage, ami. Nous irons joyeux. Et il est. Semons pour le maître. Semons pour le maître. Parlant du Sauveur. Parlant du Sauveur. Semons car peut-être un pauvre pécheur par nous pourra naître au seul vrai bonheur. Bon courage. Kenbe men byenneme bò kote w la. Ba l yon ti fòs. Courage, ami. Kenbe men li. Nous irons joyeux, pays les époux. Bon courage, ami. Bon courage, ami. Nous irons joyeux, pays les épis. La tâche est immense, la tâche est immense, réduis le terrain, réduis le terrain. Mais bonne espérance, nul travail n'est vain. De Dieu la puissance fait germer le grain. Bon courage, ami. Bon courage, ami. Nous irons joyeux, pays les épis. Bon courage, ami. Bon courage, ami. Nous irons joyeux, pays les épis. Semons pour le maître, semons pour le maître, parlant du Sauveur, parlant du Sauveur. Semons car peut-être un pauvre pécheur, par nous pourra naître au seul vrai bonheur. Bon courage, ami. Bon courage, ami. Nous irons joyeux, et les Bon courage, ami. Bon courage, ami. Nous irons joyeux, pays les épis. Mèsi. Nou mèt chita. Nou te di, pou la lettre P, se pasaje. Se moun Bondye pa konte sou yo. Menm si w wè yo la. Poukisa gon nyans, gon diferans ant la lèt C e la lèt P? La lèt C a li menm se yon rechèch li vin fè, e l kanpe la, l p ap deplase toutan l pa jwenn sa l bezwen an. Men la lèt P, li p ap rete non, se pasaje li ye, menm si w wè l fè tan, pa konte sou li. Kòman ou ta eksplike pou yon monitè lekòl di dimanch gen elèv sou kont li l ap enstwi? E elèv sa yo li gen sou kont li l ap enstwi a, li pa konn kote yo pwale. Paske lè ansèyman yon moun nan men w, se vi l ki nan men w. Ou pa dwe fè nenpòt bagay ou pa deranje vi l paske w ap fòme l, w ap prepare l. E ou pa dwe kite l nan wout tou. Paske gen moun ki devan w la a, li pral lwen, men ou gen yon pen denstriksyon w ap ba li. Fò w fè trè atansyon. E lè w rive nan nivo lidè menm, lidè, moun k ap mennen moun, moun k ap kondwi moun, ou pa ka chache enterè w. Enterè w e nan Bondye l ye. Paske si yon lidè vle chache enterè l, l ap deranje anpil moun. E lè l ap chache enterè l la, se menm jan m sonje lè m te ebenis, gen de lè m konn achte bwa, gen lè m konn achte pye bwa menm. Lè m achte yon pye bwa, malgre m achte pye bwa m peye, m pa ka koupe l nenpòt ki lè non. Paske jaden an gen yon rekòt pwa ladan l, fò m tann rekòt la fini. M peye papye m nan men m, ajan forestye a, li ban m e lese pase pou m koupe pye bwa a. Men e rekòt pwa a k atè a? M pa ka vide pye bwa, m pa ka met hach nan pye bwa non, se pou m vide pye bwa atè lè tè a vid. Kòm nou menm nou pa lidè, gen anpil nan nou pa konn sa vle di lenpòtans yon lidè. Lidè a se yon dènye li ye wi. Lè w se lidè ou mennen yon moun al nan misyon, fò tout moun fin dòmi avan w dòmi si gen plas. Men kòm nou menm se pa konsa bagay yo ye, lè nou mennen yon moun nan yon gwoup moun nan misyon, n al a eponj nou, n al a bagay nou, n al a bonm manje nou, n al a pwason fri nou, nou pa manje vye rès manje misyon, paske se yon moun apa nou ye, se yon moun espesyal, nou leve ta, gen de lè n ap vin parèt sou moun yo, e kòman yo te pase nwit la, e se lide li, se nan mitan pou n te dòmi. Kòm n ap fè yon levanjil pa nou, paske y a l'exigence de l'évangile. Egzijans levanjil la mande, se lè tout moun fin pase, si genyen ou menm. Men nou menm nou koupe bagay la nou pran pa nou. Ke ap jwenn pou moun separe, ap jwenn pou moun jwenn. M t al Plato Santral. Pandan m al Plato Santral, gon gwoup nèg k an misyon. Depi yo nan misyon an, gon predikatè k ap ba yo traka. Nan pran manje pa l, monte sou tab, deregle. Gen nèg ou mande kijan n fè yon predikatè? Kote l pase? Li predikatè otomatikman nan asansè l vini, men l pa monte eskalye. Paske si w ta vle monte eskalye predikasyon an, pandan w ap gravi bawo yo, ou t ap jwenn fòmasyon akademik. Men poutèt se nan asansè w vini, se de bouton w peze tchap, tchap, ou hi. Ou pa franchi, gade, ou pa fòme nan okenn fason. Lè m rive Plato Santral, depi lendi, depi samdi misye ap fè nèg yo soufri. Paske gen nèg ki pa dwe mache a moun, se yon pyè dachopman li ye, se yon manje ranje li ye. Se pou li ret lakay li. Gen nan nou la ki pa gen levanjil pou n al nan okenn misyon non. Nou tèlman domaje, nou tèlman enferyè. Se pou nou rete nan atelye levanjil la pou n pran rès kout mato yo. Epi pou n ka fin rafine. Alò kounye a nou ka soti. Ou poko ka soti, ou bay twòp traka. Gen lè m parèt Plato Santral. Nou sot nan seminè. Granm maten yo te fè yon ti manje pou nou, nou fin manje. E nou sot nan seminè a vè midi edmi, inè. Nou tout grangou o menm nivo. Paske se menm bagay yo te ba nou nan maten. Lè nou antre lakay, manje a prepare, antandi, tab la ranje. Nou tout antre nan chanm nou pou n al dezabiye. Predikatè a, li monte sou tab li menm. E l monte sou tab, li pran manje pa l. Lè m di w li pran manje pa l la, san tenir compte de balans manje a, pwopòsyon manje a, an se sans ke kòman sa chak moun ap jwenn, li menm li pran pa l. Li se yon anarchi. E pandan n ap retire rad sou nou, epi misye parèt anndan an avèk asyèt li l ap manje. Mwen menm ki sot avèk yon levanjil pwovens, yon levanjil abitan, m pa ka kenbe sa a non. Lòt nèg yo te ka kenbe, yo te Pòtoprens yo ye, yo plis saj pase m. Mwen m pa saj menm. M pa ka kenbe sa misye fè a. M di misye, ou gen yon movèz espri sou ou. Se andeyò m soti. Levanjil rafine a m pa genyen, m gen levanjil brit. Ou menm ou mèt pran levanjil la nan men m, w al rafine l ou menm lakay ou, ou konprann? Men pa m nan brit. M di misye, ou gen yon movèz espri sou ou. Misye sezi. M di m sispèk ou gen yon espri pase devan sou ou. E nan ti rès jou sa k rete, mwen menm pèsonèlman m ap chase espri sa nan tèt ou. L al met asyèt la la wi. Li mete l la papa. Misye pran yon kout gong. L al met asyèt la la. Depi lè a, misye dekonpoze. Misye tris. Operasyon, operasyon fèt. Ou konnen lè moun fèk sot nan sal operasyon, li pa ka mache fò. Fò l. Misye blese wi. E pou rès jou yo, li ba nèg yo souf. Pou rès jou, vandredi, samdi, dimanch, tout nèg gen lapè a misye. Misyon fini, misye blese toujou. Gen yon pastè ki rele m, li te nan Gonayiv, li di, Frè Telor, a monchè, sa w te di sèvitè a, jiskaprezan misye tris toujou wi. M di, a se vre? Enben oke, kòm m ap vin semèn pwochèn, m ap vin eskize misye. M ap vin mande l eskiz paske ou reprimande moun ki vle, moun ki ba w pèmisyon, moun ki ba w opòtinite. Ebyen monchè, li te bon pou misye. Li blese men èni an sòti. Li blese se vre men timè a. Li blese se vre men fibwòm nan. Li blese se vre men emoraji a rete, rete, koupe, rete. M pral montre w kote emoraji a rete oubyen fibwòm oubyen timè a. Gon lè pandan yo envite nou nan yon zòn, tab la ranje. Tout nèg, menm ekip nèg Hinche yo. Epi misye parèt tou, misye la, se yon ekip nou ye. Epi misye di, mesye, pran pa nou. Se apre nou m ye. Paske wout mwen long mwen menm, m ap tann nou fini. M te kontan, wawa. Lè misye di sa, m te kontan wi. Men mesaj la pa. Nou pa ka vin legliz pou ret ou menm, pitit. Paske egzijans levanjil la, se l'effacement de soi. Pou soti avèk san manman w nan. Se san manman w nan k fè w pa ka fè levanjil. Manman m se yon moun tèt chaje. M pran anpil pasyans avè l, ou sonje m sot di w nan afè Gonayiv la, manman m t ap mouri. Lè l leve maten pandan m ap pati, epi l di m, Telor, m bezwen konnen si m pa pral lakay mwen, paske m pa ka granmoun, m ret ak timoun ankò. M di, manman, m ap di w, ou wè lakay pa m kote w ye la, ou la pou tout vi w. Si w vle al demen, si ou mèt ale ou menm. Men mwen menm, ou la jiskaske m fè antèman w. Sa m di manman. Enben, yè, manman m t ap fete anivèsè 75 an li. Li di m, Telor, m mande w padon. Sa si w pa t yon pitit, ou pa t ap pran pasyans avè m. E m swete rès jou m ap fè lakay ou yo pou m respekte sa w di m. Levanjil! Nou pran lèt C a, nou pran lèt P a ki la pwovizwa, pasaje. Moun ki ka Bondye, men li p ap rete pou lontan, pa ba l fè anyen. Menm si w ba l fè yon bagay, l ap ret nan wout pou la lèt P. Menm si w te ba l monitè lekòl di dimanch, l ap kite elèv yo nan wout nan chache manje. E m mande, e m pini yon moun ki kite travay Bondye ba l fè pou l al chache manje pou l jwenn li. W a jwenn yon zo pou souse. W a jwenn yon soulajman. Men manje menm, manje reyèl, pla manje balanse, ou p ap ka jwenn li pandan w vire do kite Bondye. Ou mèt ale Oland, ou mèt ale ann Espay, ou mèt ale ann Almay, ou mèt, gade, ou mèt te sa w te ye, depi se Bondye w vire do, kite yon travay li te ba w fè, dè temwen, dè zansyen met men sou tèt ou, pou w pa janm al nan chache manje pou w vire do, ou gen pou w mizerab pou tout vi w. Ou mèt te wè depi w te vire a se lajan w ap konte, sa pa anyen, men kijan w ap fini. Paske jiskojou, e m ap di nou sa nou menm menm sèvitè, nou menm sèvitè de Dye ki la a, e ki kite lavi ap pote n ale, nou pa gen respè de dwa, nou pa konn sa sa vle di lè Bondye ba nou responsablite, nou vire do kite legliz. Kòman w te eksplike yon pastè ap dirije yon legliz, epi pou l fè de ti vwayaj laba, epi pou l chwazi pou l rete? Okenn pwosede legal, li rete. Li lage moun yo nan lari, moun k ap tonbe nan peche, moun k ap chite, moun k ap kite levanjil, moun ki te ak tou pa t levanjil deja, epi l rete. Kote l lage moun yo? Sa Bondye ap di l li menm? E Bondye ba w fè yon travay. Pa bliye se Bondye ki mèt lavi a. E Bondye tèlman mèt lavi a, li pa teni kont de peyi, de zòn. Si Bondye vle konsole w, a sipoze ke Bondye ta mare w nan yon chouk bwa. Li mare w nan yon chouk bwa, ou pa bezwen al dè manje. Kote l mare w la, l ap vin vide manje a la. Depi se Bondye ki mare w, e pa ou ki mare tèt ou. L ap vin vide zaboka kraze yo la. E se li ki mare w la. L ap vin brase pay la ba ou la. L ap vin vide mango kraze yo la. Pa kite pyès moun ap vin jwe nan lespri w pou al fè w al antre nan yon pwogram yon lòt moun ki pa pwogram pa w. Jodi a anpil nan nou fè echèk, kòm Ayisyen nou ye, Ayisyen pa gen vizyon, Ayisyen se bagay moun wè l fè l ap fè, men l pa gen yon vizyon pwòp li menm. Paske nesesèman, lòm an jeneral, nou chak gon vizyon, nou chak gon liy, nou chak gon trase, nou chak gon plan, nou chak gen yon, kòman m ta di sa, yon bagay Bondye, yon statistik ke Bondye fè pou nou chak separeman. Pinga w al antre tèt ou nan anyen w wè moun fè. Li ka bon pou li, men li ka pa bon pou ou. Men nou, nou pa konn sa. Nou toujou swaf yon moun di nou ann ale, san n pa di l kibò. Pa bliye, Bondye trase lavi w, sè mwen, e lavi w diferan de lavi de tout un chacun. Ou se yon moun apa, ou se yon moun pèsonèl. E mache nan tras lavi w, nan priyè w, al kot Bondye, al mande l dosye w la pou w wè si w sanble a sè w la. Al kot Bondye, mande Bondye dosye w la pou w wè si w sanble ak gran frè w la. Ou p ap janm sanble avè l, li gen plan pa l. Ou mèt te wè l ap konte lajan. Ou mèt te wè machin pake devan pòt li, sa pa fè anyen. Se tan pa l la, se lè pa l la, se tras pa l la. Ou menm chèche tras pa w la. M ta renmen avan m remèt mikwo a la, pou m ta jwenn asanble a, pa repete apre m tankou jako repèt non, men repete an fonksyon de yon refleksyon pwofond ou fè, pou w ta di an mwen menm, mwen menm m ap chèche tras pa m nan. Se mo sa wi pou w ta di an refleksyon, pou chèche tras pa w la. Pa kopye sou moun. Pa koute okenn moun di w ann ale. Pa koute okenn moun sedwi w. Pa koute okenn moun vin jwe nan tèt ou. Ou gen tras pa w. E tras pa w gen an, se ladann reyisit ou. Se ladann echèk ou, ladann konsolasyon w, ladann pèn ou, ladann jwa ou, ladann rezilta w, nan tras pa w la. E m ta renmen tout priyè w ap fè, mande Bondye pou l konvèje w vè tras pa w. Menm si w wè kondisip de klas, ou te gen sesi, te gen sela, men toi, recherche ta trace. Chèche tras pa w la pou w ka met pye w ladan l. E osi lontan ke w pa jwenn tras la pou met pye w ladan l, w ap fè tout vi w ap mache. Ou pa tande kisa otè a te di? Kite m wè tout tras ou yo pou m mete pye m. Tout espwa mwen pou m swiv ou se nan fòs ou. O gide mwen ere, soutni m jouk sa fini. Epi pran mwen nan syèl. O Jezi ou te pou tout moun yo k ap swiv ou. Kote w a ye nan syèl, se la yo va ye. E Jezi mwen te pwomèt pou m swiv ou toutan. O ban mwen gras ou a, Mèt mwen e san. Kite m tande ou pa byen klèman pou m kapab konnen ke se lavwa malgre tout vwa peche pale pou ban m plis konn pou m fè tou sa ou vle. Pale e fè m koute. Se ou ki gadyen mwen. M santi lemonn twò pri. Jezi rete. Gen de bagay ki tann pou mennen m nan peche. Ènmi m yo toujou la, yo ann. Men Jezi ou rete pi pre toujou. M ta vle nan refleksyon priyè w pou w di Bondye m ap chèche tras pa m nan. M pèdi tras la lontan. Sa fè wout mwen long. M bezwen moun mennen m. M bezwen moun pran men m pou mennen m nan tras pa m nan. M bezwen moun ede m chèche tras pa m nan. M ap lonje bra m. Alelouya! Kiyès k ap pran bra m pou mennen m nan tras pa m nan, pou m sispann pèdi, pou m sispann mache mal, pou m sispann dòmi nan wout, pou m sispann lite ak tèt mwen? M ap met tout konfyans nan li. Li konnen tout. Li va gide m nan peyi. E m ap ale nan syèl la pou tout syèk a kòman. Ay. Oh. Mwen pa t kapab pote. Wi, Jezi te pran fado. Li peye dèt peche m. Tout krent mwen yo te sòti. Li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado, toujou li ban m. Wi, ann chèche tras nou an. Men pou jwenn tras sa a, il a fallu ke w pran dispozisyon à partir de ce matin pour la lettre S, servir Dieu. Yo p ap montre moun k ap chèche tras la. Y ap ba l yon fasilite, y ap ba l yon soulajman. Yo p ap montre moun tanporè, moun pwovizwa. Yo p ap montre l okenn tras, paske l pa kanpe sou anyen. Men moun ki vin sèvi, paske l mete tan ni nan pye mèt la. Mèt la gen enterè pou l kondui l nan tras pa l, pou l sispann. Gen moun nan kè. Se nòmal pou gen hèn, pou gen yon rankin kont entèl, ou santi li nwi w, men lè w nan tras ou, pèsonn pa ka nwi w. Lè w nan tras ou, si w pa rive granm maten, w ap rive a midi. Ou pa rive a midi, w ap rive a sizè diswa. Ou pa rive a sizè diswa, w ap rive nan nwit la. Men lefètke w nan tras ou, ou mèt dòmi nan wout sa pa fè anyen. Men fè si ke w nan tras ou. M ankouraje w pou w chache tras ou. Sispann chache manje, sispann chache soulajman, chache tras pa w la. Lè w nan tras ou, w byen. Lè w nan tras ou, ou pa ka gen hèn, ou pa ka gen rankin, ou pa ka gen jalouzi. Paske ou byen, ou byen, ou byen. Ou byen. M ta swete Bondye nan mizèrikòd li akonpanye w. Puisque vous avez pris la disposition de servir Dieu, la lettre S dans le triangle. Alò m ta swete pou chwazi la lettre S, sa yo vin sèvi. Ou pa vin reklame. Ou pa vin chache anyen. Men ou vin devan lotèl de Dieu, depoze w kòm yon vivan sakrifis. Menm jan apot Pòl te di aux chrétiens de Rome, je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice. Lè w ofri kò w kòm yon sakrifis, ou p ap wè lavi a tout revè li, men sèlman vous avez les yeux fixés sur le Maître et sur son merveilleux regard. M swete Bondye ankouraje w dans ces trois éléments, soit la lettre C, soit la lettre P, soit la lettre S, men m ankouraje w, m egzòte w à choisir la lettre S pour servir Dieu, pour débarrasser de ou menm, pour débarrasser de soucis, de chagrin, de tristesse, de découragement, de répugnance et d'indignation. Que le Seigneur vous bénisse.